Nou di bonjou oubyen bonswa a tout moun k ap tande nou. Se yon plèzi pou nou antre lakay ou. E a chak fwa nou gen chans pou nou pase moman sa ansanm avè w, kè nou kontan. Paske peyi nou Dayiti, se yon peyi ke nou renmen anpil. Se yon peyi ke n ap fè tout sa nou kapab pou nou wè kijan nou kapab ede pote yon chanjman. E se nou menm ki pou fè l, se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm, paske nou reyalize nou pa kapab ap rete tann avèk moun yo ki dèyè a, moun ki sou pouvwa yo. Nou wè se yon pakèt kidnapè, se yon pakèt moun ki la, ki pa renmen peyi. Se yon pakèt moun k ap kontribiye nan pou yo ap kraze peyi an. Mwen menm avè ou ki renmen peyi nou, ann wè kisa nou kapab fè pou nou kapab pote yon chanjman. Ann wè kijan ke nou kapab kreye de estrateji pou nou kapab chanje peyi nou. Paske pa gen lòt moun k ap fè l pou nou. Ke se nou menm, de twa grenn ki sousye de peyi nou, de twa grenn ki reyalize sa k ap fèt nan peyi an, li pa bon. E fòk sa chanje. E pou l chanje, li p ap chanje pou kont li. Se mwen menm, se ou menm ki pou mete tèt nou ansanm pou nou kapab chanje peyi a. Se sa k fè, nou vin la a, n ap pase moman sa ansanm avè w pou nou kapab dyaloge, pou nou di w kisa k nan panse nou. Kisa nou menm nou kapab fè pou ede amelyore, pou ede chanje. Paske gen anpil moun ki andeyò peyi an k ap soufri menm jan a lòt moun yo ki ann Ayiti. Nou gen yon gwoup moun ki ann Ayiti ki pa gen travay, yo pa gen kote pou yo rete, yo pa kapab manje, yo pa gen sekirite. Tandiske nou gen yon lòt gwoup moun ki andeyò peyi a, kote imilyasyon ap detwi yo, chagren ap detwi yo, fredi ap detwi yo. Tandiske nou gen yon peyi, nou gen yon paradi. Yon peyi kote tout sa w bezwen w kapab jwenn li. Men li lè pou nou kapab mete tèt nou ansanm, pou nou kapab rebati peyi nou. Se sa k fè nou pran inisyativ pou nou mete TAJ, tout Ayisyen jwenn, yon òganizasyon ki kreye pou kapab ede pote yon solisyon pou peyi an. E se sa k fè n ap fè apèl a de twa grenn Ayisyen ki konsène de peyi a, pou nou kapab mete men ansanm pou nou travay. Aswè a nou pral pale enpe de 7 fevriye. M konnen gen anpil moun ki desi de 7 fevriye sa a ki sot pase la a. Nou pral pale w de kisa nou kapab fè pou ede chanje sitiyasyon an. E nou gen TAJ, tout Ayisyen jwenn, ki an 3 volè. E nou gen pou nou pale w de sa. Premye volè a, se TAJ òganizasyon. Dezyèm volè a, se TAJ antrepriz. Twazyèm volè a, se pati TAJ tout Ayisyen jwenn pou liberasyon, devlopman e rekonstriksyon Dayiti. Se sa ke nou pral pale avè w aswè a. Nou pral dyaloge pou nou wè kijan ke nou kapab mete men nou, nou kapab mete tèt nou, nou kapab mete fòs nou, nou kapab mete konesans nou, nou kapab mete mwayen ekonomik nou ansanm pou nou kapab rive. E san yon plan, nou pa bezwen bay tèt nou manti. Sa ap pran anpil planifikasyon. Se pa yon bagay ou kapab fè an prese. Se yon bagay ki mande anpil presizyon. Se yon bagay ki bezwen anpil planifikasyon, anpil tèt ki pou mete ansanm. E se yon travay ki bezwen byen planifye pou nou kapab egzekite l san ke nou pa pèdi nan egzekisyon an. Se sa k fè n ap fè apèl a tout moun ki kapab jwenn ansanm avè nou. TAJ. tout Ayisyen jwenn pou liberasyon, devlopman e rekonstriksyon Dayiti. E li vrèman enpòtan pou nou kreye yon fòs, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou sou menm paj, paske fòk nou fè yon lavaj nan peyi a, fòk nou fè yon netwayaj nan peyi a, pou peyi a kapab chanje. E se sou sa ke nou pral pale ansanm avè w aswè a. Rele enpe moun, fè yo branche sou radyo a, w ap tande Taj Radio TV .net. Se nou menm ki antre lakay ou aswè a, nan moman sa a, e n ap ankouraje w pou kapab pataje l a tout moun ke w kapab, tout moun ke w konnen. Ou kapab voye l ale nan WhatsApp, ou kapab voye l, poste l nan Facebook, nan Twitter, nan Instagram, nan TikTok, kèlkeswa kote ou kapab pataje l la, pataje lyen an pou plis moun kapab tande. E si nou ta gen yon kesyon tou, ou kapab rele nou nan 352 942 17 76. 352 942 17 76, se la w ap kapab tande nou pou nou kapab dyaloge ansanm, pou nou kapab mete tèt nou ansanm, pou nou kapab sòti nan sitiyasyon. M pral pase yon mizik pou ou, enjoy li. Apre sa, n ap retounen. Paske si w rete bagay yo jan bagay yo ye a, si w asepte yo jan yo ye a, m kapab di w li p ap bon pou ou. Lavi an p ap bon pou ou. Lavi w ap fini mal. E se sa k fè li vrèman enpòtan pou w kapab mete men w nan travay la, pou w kapab mete, kontribiye nan sa w kapab, konesans ou. M pa konn pou ou menm, mwen menm, antanke yon Ayisyen, sa pa fè m plezi menm. Antanke yon Ayisyen, sa pa fè m kontan menm pou tout sa k ap pase nan peyi an. E se sa k fè nou menm nou pran tan pou nou wè kisa nou kapab fè pou nou kontribiye nan chanjman ki sipoze fèt lan. E se sa k fè n ap fè apèl avèk ou menm pou nou wè kijan ke nou kapab mete men ansanm. Paske chanjman an pa gen lòt moun k ap fè l pou ou. Pa gen moun k ap vini fè l pou ou. M konnen gen anpil moun k ap rete tann se peyi etranje ki pou vin fè pou yo. Gen moun ki di se Amerika. Gen moun k ap tann China. Gen moun k ap tann Russia pou vin ede yo. Men se nou menm, se mwen menm, se ou menm ki pou mete tèt ou ansanm, ki pou mete panse nou ansanm, ki pou mete konesans nou ansanm pou nou kapab ede peyi a sòti kote li a. M konnen gen anpil moun ki desi de 7 fevriye a k sot pase la a. Gen anpil moun ki t ap atann, ki panse gen anpil moun ki t ap leve kanpe. Gen anpil moun ki ta pral manifeste. Gen anpil moun ki ta pral kraze peyi an pou liberasyon Ayiti. Men se pa sa nou wè ki fèt. Se pa sa nou wè. Nou wè pèp la se yon pèp k ap dòmi. Se kòmsi nou wè se yon pèp ki zonbifye. Nou wè pèp lan, nou pa konnen si se lajan y ap tann pou moun nan dyaspora a ofri yo pou yo leve kanpe. Men nou wè tout moun sa yo. Il paraît que moun sa yo, yo twò alèz. Il paraît que yo poko grangou. Li parèt ke moun sa yo poko nan bezwen. Paske si ke w nan peyi a ou wè kijan bagay yo ap mache. Omwen 12 milyon moun ki nan yon peyi pou w rete ou asepte bagay la jan l ye a, vrèman sa fè tris. Sa fè lapenn pou nou wè pou kantite moun ki genyen, pou nou pa ka mete tèt nou ansanm pou nou di nou pa vle jan de vi sa a. Nou vle pou bagay yo chanje. Bann vakabon sa yo, bann vòlè sa yo ki sou pouvwa a, pou nou mande yo dechouke manyòk yo. Lontan sa, nou konn ap mande moun pou dechouke manyòk yo. Lè yon prezidan monte sou pouvwa a, menm lè prezidan an ta vle fè, nou toujou prè pou nou mande moun sa yo dechouke manyòk yo. Men kounye a, nou pa t gen vrèman prèv nan men nou. Men kounye a, nou gen prèv nan men nou. Kounye a la, nou kapab wè. Kounye a la, nou kapab di nou gen yon asasen ki sou tèt pouvwa a. Nou gen yon pakèt konplis ki sou tèt pouvwa a. Yon pakèt moun ki gen san nan men yo. Yon pakèt moun ki patisipe nan kidnapin. Yon pakèt moun ki ap tiye moun. Yon pakèt moun ki koz peyi an pa kapab devlope. Ki koz gen ensekirite. Men nou menm mas pèp la, nou rete kanpe, nou rete ap dòmi. Se kòmsi se ryen netè. Se kòmsi tout bagay nòmal. Men nou pa kapab rete konsa. Nou pa kapab kontinye konsa. Lè a rive pou nou kapab mete tèt nou ansanm. Lè a rive pou nou kapab di, Abraram di, c'est assez. Fòk gon chanjman. Fòk jan de moun sa yo, nou anpeche yo rive sou tèt pouvwa a. Jan de moun tankou Michel Martelly yo, jan de moun tankou Ariel Ariel yo, jan de moun antanke André Michel, jan de moun antanke Lambert. Jan de moun sa yo se moun ki fini, se moun ki pa gen pwa ankò, se moun karyè yo fini. Nou wè anba rad yo, nou wè sou kisa yo kanpe, nou wè moun sa yo se pa anyen ke y ap regle pou peyi a. Olye yo regle, se moun sa yo ki kontribiye nan detwi peyi a. Se yo menm k ap vann peyi a, ti moso pa ti mòso. Se moun sa yo ki ap konplote pou tiye pwòp prezidan nou, k ale lakay prezidan an pou yo asasine l. Mwen menm, mwen pa ka konprann. Kijan fè nou frèt konsa? Èske se lajan w ap tann pou yo ba ou? Èske se lajan w ap tann pou yo ofri w pou kapab leve kanpe yon bagay k ap bon pou ou, yon peyi kote pa gen sekirite ladan l, y ap kidnape moun tout lajounen, tout lannuit? Ou pa evidan. A nenpòt moman, on moun gen dwa vini l kidnape w. Moun nan gen dwa rale zam sou ou, li tiye w. E pa gen moun ki pral di anyen pou ou. Se depi kounye a pou prepare demen w. Se depi kounye a pou prepare demen pitit ou. Se depi kounye a pou prepare demen fanmi w. Paske si w pa leve kanpe kounye a, si w pa di yon mo nan sa k ap pase yo la, demen si Dye ve, l ap pi rèd. Pitit ou p ap kapab rete nan peyi a. Pitit pitit ou p ap ka rete nan peyi a, paske sekirite a, si nou pa frennen l kounye a, si nou pa kanpe l kounye a, pita ap pi tris, pita ap pi rèd. Zanmi m, li lè pou nou leve kanpe. Nou pa ka di m 12 milyon Ayisyen, yon ti gwoup moun, pou nou tout pa òganize nou, mete tèt nou ansanm, kote Ariel ye a, pou nou tout leve yon maten pou n al sèke kay li. Konbyen polis ki genyen? Apèn ki gen 16 mil polis, m pa menm kwè gen, aprè yo fin tiye tout sa, m pa menm kwè gen 16 mil polis. E polis yo ta sipoze kanpe ansanm avè nou. Polis yo ta sipoze ansanm avè nou. Si polis yo pa kanpe ansanm avè nou pou ba nou jistis, polis sa yo, se pa pou nou yo ye. Yo pa la pou sèvi nou. Nou bezwen pase yo anba woulo konpresè tou, paske polis sa yo, yo menm tou, yo pa byen touche, yo pa byen viv. Yo pa touche jan pou yo pa touche, vi yo pa an sekirite. Menm polis sa yo, bandi, vagabon ap tiye yo. Lespri yo pa anpè. Se sa k fè polis sa yo, se yo menm ki gen zam nan men yo, se yo menm ki gen lajistis nan men yo. Prezidan, vis prezidan an, Ariel Henry, mesye sa yo ta sipoze arete Ariel Henry, mete l nan prizon. Moun ki chèf lapolis lan, moun sa ta sipoze mare Ariel Henry, mete l nan prizon. Moun sa ta sipoze mare André Michel, Nenel Cassy, tout lòt vakabon k ap kreye dezòd yo. Nou reyalize, moun ann Ayiti, yo pa konn pozisyon yo, yo pa konn pouvwa ke yo genyen nan men yo. E se sa k fè nou rive kote nou rive la. Paske ni prezidan, ni vis prezidan, oubyen premye minis, jan w ka rele l la, moun sa yo pa konn pouvwa yo. Si yo te konn pouvwa yo, kote nou ye la a, nou pa t ap la. Si yo te konn pouvwa yo, prezidan an t ap toujou vivan. 7 fevriye a k sot pase la a, se avèk yon lòt moun li t ap pase mayèt la. Paske ou pa ka nan yon peyi, ou pa ka nan yon tèt peyi pou yon ti gwoup vagabon ap panike peyi a konsa. Pou yon ti gwoup vagabon ap kreye pwoblèm nan peyi a, li pa fè sans. Se sa k fè, n ap toujou refere avèk prezidan François Duvalier. Paske sou prezidan François Duvalier, sotiz sa yo pa t ap janm fèt. Jan de tenten sa yo pa t ap janm fèt. E okenn nan mesye sa yo pa t ap oze yo pou yo ta peyi a p ap janm mache. E se sa k fè, kèlkeswa lidè k ap vini an, nou sipoze retounen ale vizite listwa nou. Al vizite istwa nou. Al vizite rezon ki fè François Duvalier te pase tout tan sa a sou pouvwa. Fòk nou aprann. Paske se sa k ap ede w pou w kapab dirije lè w vin yon lidè nan yon peyi, yon peyi kote moun yo sitèlman brital, yo sovaj. Fòk ou al vizite. E se sa k fè, kèlkeswa jan bagay yo te ye, François Duvalier, se kounye a moun ap wè valè François Duvalier. Se kounye a moun ap wè valè Jean Claude. Paske moun sa yo, yo pa t kite nenpòt moun ap fè tenten. Yo pa t kite nenpòt moun ap betize ansanm avè yo. E si w se yon lidè, ou rive sou yon pouvwa, m toujou di sa, ou gen pouvwa pou pwoteje, ou gen pouvwa pou bay lavi, e ou gen pouvwa tou pou retire lavi. Paske se yon prezidan w ye, w ap dirije yon peyi. Gen moun vagabon an, fò w kapab di l ansanm avèk vagabon an antanke yon vagabon. Moun de byen an, ou di l ansanm avèk moun nan antanke yon moun de byen. Fòk ou prè a nenpòt bagay. Ou pa ka se yon moun k ap preche lanmou sèlman. Gen lè pou preche lanmou, gen lè, lè pou frape pye w atè, fòk ou frape pye w atè. Paske w ap viv avèk imen. W ap viv avèk yon seri de moun, menm lè w di lwa a la, yo pa vle aplike lwa a. Se sa k fè li vrèman enpòtan, se pa nenpòt moun ki kapab vin yon lidè. Ou pa ka yon lidè se lanmou sèlman w ap preche. Ou pa ka yon lidè moun ap voye wòch sou ou, kounye a la w ap kolekte wòch. Alafen, wòch sa yo l ap detwi w. L ap detwi w. Se sa k fè nou bezwen mete tèt nou ansanm, nou bezwen prepare nou, nou bezwen òganize nou. Paske mwen menm, antanke yon Ayisyen, antanke yon Ayisyen ki konsène de peyi nou, pou peyi a chanje, fòk gon travay ki fèt. Fòk gon rasanbleman de lidè sa yo ki kontribiye nan detwi peyi a. Depi 1986 jiska jodi an, fòk nou rasanble tout lidè sa yo. Fòk nou ka mete yon fen nan vi politik yo. Moun sa yo pa sipoze. Èske n ap dakò pou nou kontinye viv ansanm avè yo? Oubyen n ap chèche yon fason pou nou kapab elimine yo sou sèn politik lan? Mwen menm mwen pou pati elimine yo, pou mete yon fen nan pati politik yo. Paske moun sa yo, se yon pakèt vòlè yo ye, se yon pakèt kidnapè yo ye, se yon pakèt asasen yo ye, se yon pakèt lougawou yo ye. Moun sa yo gen twòp dosye, yo gen twòp san inosan nan men yo. Moun sa yo pa sousye de peyi. Yo pito ap vann peyi a ti moso pa ti moso ke yo ede peyi a soti kote li ye a. Donk mwen menm ansanm avè w ki wè bagay yo, ki pa renmen jan bagay yo ap mache a, nou oblije pase a laksyon. Se sa k fè nou kreye TAJ. Tout Ayisyen jwenn. Se pa yon bagay pou yon ti gwoup moun, men se yon bagay pou tout Ayisyen k ap benefisye de li menm. Paske peyi Dayiti, se pou nou tout li ye. Nou tout Ayisyen, kèlkeswa nou abite nan peyi a oubyen nou abite de videyo nou mete deyò, n ap ankouraje w pou al tande yo. Just tape TAJ, Chanèl TAJ, e w ap jwenn videyo ke nou pwodui ki pale w an detay de travay ke n ap fè. E n ap ankouraje w pou kapab jwenn ansanm avèk fanmi an. Kèlkeswa kote w ye, swa w ta ann Ayiti, Sendomeng, Chili, Brezil, Kanada, an Frans, Etazini, kèlkeswa kote w ta ye, Bahamas, n ap ankouraje w pou w fè pati, pou w jwenn ansanm avè nou. Premyèman, n ap mande w pou w abòne nan chanèl Taj lan. Pou chak videyo ke nou lage, pou w kapab jwenn li, pou w kapab konnen, pou w kapab enfòme de travay ke n ap fè nan Taj. Wi, mwen konnen anpil moun desi de 7 fevriye a. Yo t ap atann, t ap gen anpil dezòd, anpil manifestasyon. Men nou kapab di w, nou wè se yon pakèt moun lach ke nou genyen. Se yon pakèt moun k ap pale anpil, men san aksyon. Se sa k fè nou pa kapab al met espwa nou sou nèg ki sou tèren yo. Yo tout se menm. Tout mesye sa yo se menm bagay yo ye. Lè yo monte sou radyo, lè yo monte nan televizyon, se pale anpil, se pale mete la. Nou rive yon kote, nou rive nan yon moman kote nou pa ka nan pale anpil. Li lè pou nou fè aksyon. Nou gen anpil lòt bagay nou te kapab fè. Men nou pran tan sa paske nou renmen peyi nou. Paske nou ta renmen peyi nou sòti kote li ye a. Nou ta renmen gen yon chanjman. Nou menm k ap soufri nan peyi etranje, menm jan avèk lòt yo ki an Ayiti k ap soufri, yo ta renmen yon peyi diferan ke jan l ye a. Yo ta renmen yon ale mye. Yo ta renmen ka bati yon kay. Yo ta renmen ka achte yon machin. Yo ta renmen ka envesti nan biznis. Yo ta renmen gen sekirite nan peyi a. Yo ta renmen pou pitit yo ale lekòl. Lè yo fin lekòl pou y al nan inivèsite. E pou gen tout kalite de inivèsite. Pou timoun nan pa bezwen kite peyi l pou l pral pran imilyasyon la Sendomeng, Etazini, Kanada, an Frans, kote fredi ap fin manje yo. Kèlkeswa lòt peyi yo kapab ale pou al kontinye edikasyon yo. Tandiske nou kapab fè sa la nan peyi nou. Nou kapab bati gwo inivèsite. Nou kapab bati gwo lopital. Lè gen yon maladi, pitit peyi a kapab jwenn gerizon, li kapab jwenn tretman nan peyi l. Men pou fè sa, pou sa ka reyalize, pa atann a mesye ki sou tèren an, ki nan radyo, televizyon, kèlkeswa lòt social media ke yo itilize, pa atann a yo menm. Si yo t ap fè yon bagay, yo t ap gentan fè l deja. Paske mesye yo gen anpil tan y ap pale. Yo gen anpil tan y ap di w yo pral fè dis, yo pral fè dat. Lè w ap rete tann yon aksyon, se kòmsi toutotan yo pale pi fò, se plis dlo. Dòmi, yo fè yo dòmi. Nou pa konnen si gen yon bank, men lè moman an rive pou l fèt, li pa janm fèt. Tankou CNN ki di, se yon bagay nou te deja konnen. Nou pa t bezwen se CNN ki di nou Ariel Henry enplike nan asasinasyon prezidan. Depi l monte sou pouvwa nou wè atitid li. Nou wè kijan l ap aji. Nou wè ki moun l ap mete bò kote l. Nou wè ki moun l ap mete nan pozisyon. So nou oblije se yon etranje ki pou di nou, ki pou konfime nou ke Ariel enplike nan asasinasyon an. Sa vrèman fè tris. M ap poze tèt mwen kesyon, èske n ap tann se moun etranje a k ap vin pran men nou, k ap vin ba nou baton pou l ankouraje nou, pou nou leve kanpe, pou nou defann dwa nou? pou nou di Ariel pa ka sou tèt pouvwa ankò. Tout moun li gen ansanm avè l yo pa ka sou tèt pouvwa. Tout moun sa yo, ni Fritz, moun yo chwazi pou yo voye vin prezidan, moun sa yo pa ka vin prezidan non. Paske tout moun sa yo poko janm travay pou gouvènman an. Peyi a se pou ou l ye. Èske ou pa merite yon djòb? Èske ou pa merite yon travay nan gouvènman an? Ou menm ki ale lekòl, ou menm ki fè etid ou, ou menm ki ale nan inivèsite. Tout vi yo fini. Tout fòs yo fini. Èske se pou moun sa yo? Èske se moun sa yo sèlman ki entèlektyèl? E nou konnen tout entèlektyèl la se yon pakèt entèlektyèl vòlè, asasen, kidnapè, lougawou, bandi, legal la. Èske w al fè revandikasyon lè yon moun di w ann al sou beton an? Èske revandikasyon pa w la se lè yon moun pase l ba w yon 100 goud, yon 1000 goud? Lè sa a w al sou beton an, w ap rele, w ap fè bri, solèy ap brile ou, w ap pran gaz, men ou pa janm ale vrèman pou tèt pa w. Lè rezon ke l voye w al fè manifestasyon an, lè sa reyisi, se moun sa a sèlman k ap benefisye. Èske nou wè André Michel sou tèren an ansanm avè nou? Èske nou wè l sou beton an? Èske nou wè solèy ap brile l? Ou pa tande se machin tou nèf y ap ba li? Ou pa wè se viza y ap ba li? Ou pa wè se vwayaje l ap vwayaje? Tandiske lè l pa t ko rive nan pozisyon, li te la ansanm avè nou. E nou se yon pèp ki vrèman sòt. Nou pa janm aprann. Kèlkeswa kou yo ba nou, nou pa janm aprann okenn leson de sa. E André Michel, se pa premye fwa li fè nou sa. E se pa sèlman André Michel ki fè nou sa. Gen lòt moun ki fè nou l. Tandiske, nou toujou prè pou nou pran nan menm kou a. E toutotan se moun k ap dirije nou, toutotan se moun k ap ankouraje nou pou n al fè manifestasyon, san ke se pa nou menm ki deside pou nou di, jan de vi sa a, li pa bon pou mwen. Jan de vi sa a, li pa bon pou pitit mwen. Jan de vi sa a, li pa bon pou madanm mwen. Jan de vi sa a, li pa bon pou fanmi mwen. Il faut que gen yon chanjman. Lè sa a, w ap leve kanpe. Lè sa a, n ap leve kanpe. N ap gon plan. N ap konn ki kote nou prale pou n al fè manifestasyon. Lè n ap fè dechoukay, nou konn ki kote moun nou prale. Paske ki koz nou rive nan sitiyasyon ke nou ye a? Se Ayisyen parèy nou. Ayisyen nou t al vote pou 1000 dola yo. Nou t al vote pou 1000 goud yo. Ayisyen nou toujou prè pou nou kanpe pou n ap di viv entèl. San ke nou, moun sa pa janm reyalize anyen pou nou. Se moun sa yo ki premye moun pou nou ta al kanpe devan kay yo, pou nou ta al lakay yo lè nou pa gen yon kote pou nou al dòmi, lè nou pa gen yon manje pou nou manje, lè nou pa gen rad pou nou mete sou nou. Se kote moun sa yo nou ta sipoze ale. Lè nou pa gen soulye pou nou mete nan pye nou, lè pitit nou pa kapab ale lekòl, si nou ta bay moun sa yo yon leson. E toutotan nou pa bay moun sa yo yon leson, peyi a p ap janm an pè. Peyi a p ap janm gen sekirite. E m garanti w sa. Tout tan moun sa yo nou pa jwenn ansanm avè yo, nou pa ba yo yon leson. Yon leson pou yo pa janm fè sa ke yo fè a. Yon leson pou yo pa janm kontribiye nan detwi peyi a. Moun sa yo se yo menm k ap pran kòb peyi a, kòb leta ki ta sipoze envesti nan polis, Envesti nan sekirite. Envesti nan lekòl pou timoun ou kapab ale lekòl. Envesti nan sante pou ta gen klinik, lopital. Men yo pran yo, y al sere yo nan bank an Swis. Y ap achte gwo mezon ki koute konbyen milyon dola. Se nou menm ki pou fè yon bagay avè yo. Se nou menm ki pou kanpe yo. Paske peyi etranje yo, menm lè w wè Etazini, lòt peyi yo ap pran pòz y ap ede nou, rete tann pou wè si y ap ede nou vrèman. Nou p ap janm jwenn èd nou bezwen an, nou p ap janm jwenn li. Yo montre nou ke y ap ede nou, men yo p ap ede nou vre. Se nou menm ki pou mete tèt nou ansanm pou nou chèche revanj, pou nou chèche pou yon fason pou nou chanje sa. Gwoup moun politisyen sa yo, depi 1986 jiska no jou, nou konnen yo, non yo site. Ann pran Michel Martelly kòm egzanp. Yon moun ki pap leve lou, ki pap leve lejè. Sèlman ladwàn l ap touche 3 milyon dola, 2 milyon dola ameriken. Ou konn ki machandiz k ap vann? Nan tè l ap vann. Michel Martelly se yon moun pou nou ta pran, mete sou yon plas piblik, fini ansanm avè l. Paske se jan de moun sa yo ki koz peyi a kote l ye a. Michel Martelly, menm lè w wè kounye a la yo pa senatè, yo nan radyo, yo, se yo menm ki panse yo gen solisyon, se yo menm ki ap dyaloge, se yo menm k ap di men kisa k pou fèt, men kisa k pou pa fèt. Tout moun sa yo konplis. Ni premye minis, tout moun sa yo konplis. Tout te patisipe nan vòlè, tout te patisipe nan kidnapin, tout te patisipe nan asasinasyon. Pa koute oken ladan yo. Se pawòl y ap ba ou pou fè w dodo. Se pawòl y ap ba ou dekwa pou yo kapab retounen sou tèren an. Pèp ayisyen nou bezwen reveye. Se lè w fin fè wout pou nou, w ap wè n ap vini, n ap vin envesti nan peyi a, n ap vin bati wout, n ap vin mete kouran 24 sou 24, n ap vin bati gwo inivèsite, n ap vin bati lopital, klinik, n ap vin kreye travay, n ap vin bay moun ki nan bezwen yo yon liy de kredi. Kote moun sa a kapab bati yon kay, kapab achte machin, li kapab envesti nan yon biznis si l vle kòmanse yon biznis. Men pou sa fèt, il fo ke nou reveye nou. Il fo ke nou pase dlo nan zye nou pou nou sispann dòmi. Il fo ke nou kòmanse ap chèche tout vagabon sa yo. Si se balèn pou nou pran, si e nan nwit n ap chèche yo, pran balèn, pran bouj, pran flach. Mache chèche yo toupatou nan peyi a. Divize tèt nou. Di yo ke tèl senatè, tèl depite nan tèl depatman, gwoup moun sa yo, al dèyè moun sa yo, mare yo, minote yo. Nou bezwen yon lidè nan peyi a ki pou ba nou direksyon. Paske pa gen lidè nan peyi a. Pa gen moun k ap panse an Ayiti pou peyi a. Malgre nou menm ki nan dyaspora n ap panse. Men panse nou an, li gen limit. Nou bezwen yon lidè an Ayiti k ap panse, yon lidè k ap dirije pèp la. Pa vrèman gen yon lidè. E nou menm pèp ayisyen, li lè pou nou sispann fè moun ap fè nou deplase, ap fè nou pase mizè, ap fè nou ale sou beton an, paske yo pwomèt ap ba w pen chak jou. Ou kapab fè pou tèt pa w. Ou kapab fè 1000, 2000, 3000 dola pa mwa. M ap pale w 1000, 3000, 4000 dola ameriken Paske nou gen yon peyi ki vyèj. Nou gen yon peyi kote anpil moun ta renmen vin vizite. Anpil touris ta renmen vin vizite. Nou bezwen gen sekirite nan peyi a. N ap fè apèl a tout Ayisyen. E lè nou jwenn mesaj sa, pataje l avèk tout Ayisyen. Fòk nou leve kanpe. Fòk nou deside. Fòk nou. Pi gwo pwoblèm nou la, se senatè yo, se depite yo, se minis yo, se moun ki pase prezidan yo. Se yo menm ki pi gwo pwoblèm nan. Depi nou fin elimine moun sa yo, nou fin retire moun sa yo nan wout nou, m a fè w paryaj. Tout oligat kowonpi sa yo, elimine moun sa yo. Nou retire moun sa yo sou sèn politik lan. Si pa egzanp, on moun kanpe, gon lòt moun dèyè l. Men pou jwenn avèk moun ki dèyè l la, fòk se moun devan pou deplase. Pou ka jwenn moun ki dèyè l la. Ebyen se sa k ap fèt la a. Pou nou kite de twa ti grenn moun ap fè nou pase mizè, ap fè nou manje tè, ap fè nou drive nan fatra. Kòman nou pa gen san Desalin nan nan nou menm? Zansèt yo te batay pou te retire nou, retire chèn nan nan men nou, retire chèn nan nan kou nou, chèn nan nan pye nou. Men kounye a nou nan esklavaj ekonomik. Lè a rive pou nou kapab libere tèt nou, pou nou kapab vin endepandan ekonomikman. Èske nou pa santi nou fatige, nou ap soufri ase? Èske nou pa santi nou pa alèz? Èske nou santi n ap viv? Nou pa ka di m n ap viv. Lè w gade fatra agoch, fatra adwat, ensekirite, y ap kidnape moun tout lajounen, tout nannuit. Bal ap tire. Lè w sòti, se lè w antre ou konnen w antre. Menm lè w antre, ou pa anpè paske yo ka vin pran w lakay ou. Èske sa pa annuiye w? Èske sa pa toumante w? Èske se yon moun, se nou menm ki nan dyaspora a w ap tann pou vin pran men w? Pase w de twa kout igwaz pou ka reveye w. Tandiske si w fè yon aksyon, aksyon an se pou ou l ap bon. L ap benefisye w. Kisa w ap tann pou motive w? Èske se alèz ou twò alèz? Èske se manje w jwenn pou manje? Èske se bon kabann ou jwenn pou dòmi? Èske se bon rad ou jwenn pou mete? Èske se bèl soulye ou jwenn pou mete? Èske se bèl machin ou jwenn pou kouri? Èske se bèl kay ou genyen pou rete? Èske lespri w anpè? Yon lidè k ap bay direksyon avèk pèp la, yon lidè ki ann Ayiti, k ap bay direksyon avèk pèp la pou di oke men sa ke n ap fè. N ap kòmanse a tèl moun, men tèl senatè nou pral dèyè l, men tèl depite nou pral dèyè l, n ap pase yon egzanp avèk depite sa a, n ap mache pran yo youn pa youn, jiskaske nou fè kè yo sote, jiskaske sa nou genyen la yo ki sou pouvwa a, pou yo pran men yo, pou yo kòmanse travay pou nou. Moun sa yo ki sou pouvwa a, yo sipoze ap travay pou nou. Yo pa sipoze ap travay pou tèt yo. Men nou wè depi an 1986, moun sa yo se pou tèt yo y ap travay. Kisa w ap tann frè m? Kisa w ap tann sè m? Tout lajounen, tout nannuit, ou pral fè manifestasyon. A kisa l abouti? Paske mesye sa yo, mesye dam sa yo, n ap tann se lè yon moun di nou kanpe pou nou kanpe. Lè l di nou debou pou nou debou. Lè l di nou kouri pou nou kouri. Lè l di nou al etaj lopital, klinik, inivèsite, lekòl pou tout timoun ale lekòl nan tout peyi a. N ap ka bati wout. N ap mete ede mete elektrisite sou pye. E n ap genyen envesti nan sekirite pou tout Ayisyen k ap viv nan peyi a. E nou te di, avan ke nou kapab enplimante gwo pwojè sa yo, n ap bezwen travay sou 4 kou tèm pwojè. Premye a, se ogmante lame a omwen 50 000 òm, 5 000 nan chak depatman. Dezyèm pwojè a, se bati omwen 4 gwo bank ki modènize, kote moun pa bezwen al kanpe sou liy solèy ap kraze w pou al pran lajan. Te pèp ayisyen an pou kapab jwenn yon alemye, mete pwodui ki disponib pou yo. Dezyèm nivo taj lan, sa se taj an 3 nivo. Dezyèm nivo a, se taj antrepriz ke n ap kreye, kote moun ki gen pou l al fè biznis ann Ayiti, yo kapab patisipe, yo kapab, atravè taj antrepriz, yo kapab envesti nan taj pou kapab al kreye biznis, al kreye travay pou pèp ayisyen an kapab jwenn kote pou yo travay san ke yo pa al pran imilyasyon nan lòt peyi. N ap gentan di w plis de sa. Twazyèm nivo a, se kreye yon pati politik, taj pati politik, tout Ayisyen jwenn pou liberasyon, devlopman e rekonstriksyon Dayiti. Nou vin avèk sa, se paske nou reyalize pwojè taj yo, e yo pa gen pwoblèm avèk sa. Madanm yo pa gen pwoblèm avèk sa. Pitit yo pa gen pwoblèm avèk sa. Paske se kòb sa k ap peye gwo inivèsite, k ap peye gwo chato pou madanm yo, pitit yo abite nan peyi etranje, tandiske nou menm nou pa ka al lekòl, nou pa ka jwenn dlo pwòp. Ou panse y ap vin chanje l pou ou? Non, yo p ap vin chanje l pou ou. Tout sa w wè k ap pase la, tout moun sa yo ki envòlv nan asasinasyon prezidan an, ou panse se yon fason y ap fè pou yo mennen tout vin nan peyi etranje? Paske tout gen kòb nan men yo. Lè yo vini, sa w panse yo pral fè? Yo pral pran avoka, yo pral. Lè l wè avoka yo ba li an p ap defann li jan pou te defann li, se kwè l pral pran pwòp avoka pa l, l ap peye l dè milyon dola pou defann li. Lajan sa a, l ap rete la. Kote lajan sa a sòti? Ann Ayiti y ap sòti. Tandiske lajan sa a te ka rete nan peyi a pou l regle bagay pèp ayisyen. Èske nou vrèman konprann sa k ap fèt la a, pèp ayisyen? Gen anpil medya, gen anpil YouTube channel, gen anpil radyo, gen anpil TV k ap pale nou de sa, men nou pa vrèman konprann. Pawòl yo pa anrejistre. Se yon gwo biznis li ye. Donk, pou sa chanje, se nou menm an foul ki pou leve pou nou di non, sa p ap ka kontinye. Se nou menm ki pou mache pran nèg yo. Se nou menm ki pou trase yon egzanp. Mache pran yo epitou filme yo, videyotepe yo, epitou sa n ap fè ansanm avè yo a, fè l epitou lage l sou social media. Dekwa pou lè yon lòt moun panse l ka vin fè menm bagay la, li just fè l, that's it. So, se sa n ap mande. Tandiske, men si pou yo te disparèt, tounen tout chen, chat, bèf, kabrit, kochon, yo t ap fè l. Men nan 21èm syèk la, si gen yon bon gouvènman, fòk ou ka modènize jan de bagay sa yo. Fò w kapab mete bagay sa yo o sèvis, o pwofi de peyi a. Sèl lòt bagay yo panse se dechèpiye pouvwa, gouvènman, pou y ap vòlè lajan. Apre sa, yo pa gen anyen serye ou anyen de byen yo ka ofri. Se sa k fè nou menm ki nan dyaspora, n ap panse, n ap òganize nou, n ap planifye. Nou tout pèp sa a, nou gen yon sèl lang ki ini nou ansanm. Lè nou pale l, nou santi se Ayisyen nou ye. Nou santi se Ayisyen nou ye jis nan zo. Se lang kreyòl la. Tandiske nou kite y ap manipile nou. Nou kite y ap kokobe nou. Nou kite y ap paralize nou avèk yon lang franse. Kote nou pa gen yon pakèt enbesil, yon pakèt moun ki pa konprann anyen nan anyen. Yo panse lè yo pale lang franse a, se yon afè yo ye, tandiske yo pa anyen. Moun ki edike a, l ap konprann ke lang nan, li sèlman fasilite w ou yon lang ke tout moun pale, se kreyòl. Se premye lang pou ta adrese moun nan avè l. Kounye a, lè w kòmanse kominike ansanm avèk moun nan, w ap konnen si moun nan, ou ka adrese moun nan an fransè. Si moun nan pale ansanm avè w an fransè, ou ka adrese l an fransè. Men ou pa ka di m premye lang ou pale se fransè. Tandiske lang ki ofisyèl la, ki enpòtan, ki konekte nou ansanm, se lang kreyòl la. Sa ki vle di tout bagay sa yo sipoze gon refòm ki fèt. Sipoze tout bagay ki bon, ke n ap bezwen pou nou fonksyone antanke imen, tout bagay sa yo bezwen yon refòm. Paske tout bagay yo kraze. Pa gen anyen ki nan plas yo. So nou menm bò isit la nan dyaspora, n ap travay, n ap fè sa ke n kapab. Men ou menm, ou gon travay pou fè sou tèren an. Ou gon travay, ou bezwen prepare tèren an pou nou. N ap travay pou nou pote djòb. N ap travay pou nou vin devlope peyi a. Pou nou mete tout sa ke ou bezwen. Tout sèvis sosyal ke ou bezwen. Tout sa ou bezwen pou fonksyone. N ap travay pou nou vin mete l, pou nou vin enplimante l. Men fò w prepare tèren an. Se pa nou menm k ap vin prepare tèren an. Se pa nou menm k ap vin mete sekirite nan peyi a. Lè nou wè peyi nou, jan peyi nou ye, peyi a pa kapab rete konsa. E nou bezwen w. Moun ann Ayiti bezwen moun nan dyaspora, moun nan dyaspora bezwen moun ann Ayiti.